sa, mesye? Sa k ap pase w konsa? J'ai faim. Et en plus, j'ai soif. Il y a du lait ici? Non, kouzin mwen te gen, yo fini. M vle yon ti oma. Oma? De ki oma w pale la? Se yon ti pwason gwo dyèl. Pa konn de sa mwen. E manmi fon fwa dèyè a la, m toujou pran ti bagay chak aprè midi m pran 2 plat. Bon mwen lè m ta fè la mwen pran 2 plat youn pou mwen youn pou ou wi. T'es sérieux? Bon m di w yon bagay kisa m ta ba mwen osi. Ay, se pa mwen tout. Tout jan yon ti bagay. Quoi? Non, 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 non. Se sa fò pa ka gou a, yon ti bagay w ap chèche pou manje. Si se andeyò bò ou te ye la cheri. Non semèn ap defò laj wi. M t ap ba w bon mayi ak fèy, bon pitimi. Granpè m gon jaden bannann. Lè w bannann, chak lè jwenn bannann, m t ap ba w bon bannann ak aransò la. Fè bon grantad pou ou. Humm. Bannann aransò, pitimi a fèy, mayi, bagay sa yo pa pou mwen, m ap jere sexy m. Sa k pase? Ay di moun ki manje a pa moun cheri. Jiskisi m pa di sa. Men yo pa pou mwen. Ay di moun pe ki vil la, li pa remake moun an moun moun yo son lòt son lòt son lòt bagay. La se ton chwa. Bon, pase yon kòb machin pou ale poko genyen non. Wi. Alô. Wi cheri. Wi, riyèl Jojo. Nimewo kay la se 25. Gwo kay la. Wi, pa gen chen ou mèt antre. Dakò baby. Ouff, jan m t ap tann ti tèt nèg sa la. M pral manje l san kyòd. Chéri! Baby! Wow, chéri, just beautiful, baby. Yes, baby. M pa konnen, ou te manke m anpil, m pa t ka rete ankò. E kote bagay ou yo anba? Bon, bagay yo ap vini nan konntenè paske m pa t ka vini ak tout bagay yo. Ou konnen jan peyi a, peyi a manke sekirite, ou oblije fè pridans. A di m ap pran tan non, nan kèlke jou ankò. Ou konprann? Cheri, ou nice! Yeah, mèsi cheri, ou konnen. Ti ak ou la ankò. Cheri, ou kontan wè m anpil. Anpil, anpil. Ni mwen menm tou, cheri. N ap antre? Alèz kò, alèz kò, mwen chita la, mwen chita la. Ouvè kò, ouvè kò lakay ou. Chita nou menm nan mari te kanpe. Bay. Cheri, kòman vwayaj la te ye? Bon, te gen yon ti strès nan lavi an tou piti. Aprè sa, kè m te kontan, konnen fò m te vini paske te manke m anpil, anpil, anpil. Cheri, m tèlman kontan wè w, kè m rete yon pwen pou l rete la. M pa t ka tann, so m vin la pou m envesti, m vin bay moun travay, so m gen biznis m ap fè paske jan m te di w la, mwen m ka travay ansanm. Anben gen bagay! Wi. Mwen renmen w anpil, si m gen yon bèl madanm tankou w, fò m envesti nan ou cheri. M dakò. M gen pou m envesti la nan kèlke jou la. Nou gen pou n al gade tè ansanm, pou m ka wè kijan stil dantrepriz li ka pran. Paske m gen pou m fè boulanje, pakèt lòt bagay. Konprann? Si w gen zanmi, fanmi ki ta bezwen travay, nou kapab mete yo paske sa yon zafè fanmi l ap ye. Cheri, ou p ap regrèt, cheri. Paske m pa pral fè okenn lòt moun konfyans pou vin fè sa k pa sa nan biznis mwen. Gen kote tou pou envesti, cheri. Enben, m ap vini wi, m t ap prepare yon ti bagay pou ou. Bon, m ap tann ou. Waouh, tu es si beau. Ah, merci. C'est quoi ton nom? Non pa m se Miller. Oh, Alexandra. Alexandra, ou al manje Alexandra? Enchanté. Non, m pa gen kò ankò, chéri. W ap fè efò m ba w tout sa w te mande m yo, wi. Je te dis non! M pa grangou! Quoi? Oh. M ap pale, ou entewonp mwen. Bon, di m ou grangou, m vin avè w, lè w di grangou la, w ap pale, m di w ap pale. M di w m pa vle. konsa ou ka monte konsa? Tu m'énerves! Ok, pa gen pwoblèm. Eskize wi. Sa w gen a fè w la la? Frè m. Pa frè m, moun. Konsa konsa, brèf. E atis ou ye, m wè w gen stil atis. Yeah, m te toujou fè mizik pandan m te Orlando. M toujou kontinye travay. Bon, kounye a la se plis pwodiksyon m fè. M gen studio an Ayiti la, se Tizè Music Records. Nou plis fokis sou ede jèn ki kapab. Enteresan. Men jan m wè w ap pale a, ou genlè enterese avèk mizik. M wè w gen stil atis tou. M pa tèlman chante, m ekri. Oh, trè byen. Tankou ki tèks ou ekri? Lanmou, sosyal? Lanmou. Oh, m ta byen renmen tande yo. Ok, pa gen pwoblèm. Si se On ti lage mwen? Lè m wè w, m pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. Si yo ta mande m ant ou menm e lanfè pou m ta chwazi, m ta prefere w paske avè w se paradi. Waw! M pa konn kijan ankò pou m di w ke m renmen w paske ou eksite m, ou ebranle m. Hey! Bagay sezi konsa. M tande si m t ap chwazi ant lanfè ak paradi e m t ap. Ki bagay? Monchè mizik se atis li ye, se son tèks. Cheri ou pa konn. Pela! Cheri ou pa konn gouyad fanm Pòtoprens tande mwen k ka di w. Kolo! Kolo vin pran kòl ou la la! Ah! Ou pa konn ak kiyès ou pran la cheri nan kay mwen an la. Ey kanpe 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 ak mwen madanm. Talè, ok. Bon, sa ki pase? Kisa? Sa k pase ankò? Kolo te mennen e pou mwen menm jan m wè ti bèk li long m tande l sot anwo sa. E nonm mwen te mennen l vin pran la. Sa k pase ankò? Ranmase kòl ou la m pa konn se sou tèt ou se nan pye rad w ap mete l al avè mwen tanpri. Kisa w vin ap fè anndan la? E pa mwen l ap pale a nonm mwen la, li pa konn si l atè si l anlè. Pran blòk zo la al avè l, pran kòl ou la al avè l nan kay mwen. Se yon tèks l ap di pou mwen. Mi de pena e mwen konn e mwen e koze mwen l ap koze a nonm mwen la. Men non! Mwen menm devan nonm mwen mwen menm m pa konn lisifè. Hey, ça c'est ton affaire. E vre? An men m pa pi pou di m son kastèt epi kounye a w ap vin. Kolo degaje w mete kòl ya deyò lakay mwen. La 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 kolo la la kolo la la kolo la. Ale! Ale! Kolo ale! Wi cheri, m santi m delivre. Cheri! Te tèlman bon bebe. Wè m bouke. Tèlman t anvi pran vitamin sa. Sa mwen t ap rele papa. Cheri m pa t konn si w te swit konsa non. M te di w sa, depi sou jan w te wè nèg sa. Li pa ta ka pa bon cheri. Poutèt sa m gen yon ti kado pou ou tande. Oh, m ap tann li cheri. Aprè sa menm. M pa t panse w te tout moun sa non. M vrèman renmen sa. M satisfè konplètman cheri. Wouch. Tankou m ta pran yon lòt ankò. Lè l ap di Kaline nou pa frape ankò. Wè machè. Nou te gen dwa fè m gwòs, fè kè m sote m gwòs. Konsa nou vini nou pa frape medam? Hey! Kounya n oblije frape? Prezante w Bèbèt zanmi m, Stéphanie zanmi m. Anchante. M kontan. Nou te pase Tcheko pou t al nan yon ti fèt avè nou, men jan nou wè bagay yo la, ou genlè w pi byen akonpanye manman. M kontan anpil. Wè manman, se sa. Mwen gen bagay nou pa ka konnen. Bagay nou pa konnen vre. Wè monchè. Tèt chaje. Vini mon chéri, vini. Sa w fè m leve fatige a konsa? M te tèlman renmen bagay sa, m pa konn pase kisa. Ban m nan yon cheri. Oh, daprè. Cheri, gon pwoblèm la, wi. Konsiltasyon. Sa vrèman fè m jennen, so fò m di w sa. Voilà, madanm ou. Ou konnen jan m te gentan di w la, kontenè yo gentan Ayiti deja la, pou m dedwane yo la, nèg yo pete bouda m nan dwàn nan cheri. Nèg yo mande m 25 mil dola ameriken pou kòb la rive pou yo ka ban m machandiz yo menm. Mwen m ta sipoze wè n gentan nan biznis deja, Sa ban m pwoblèm anpil, man. M pa ti jan jennen pou m di w sa. M pa konn sa m fè. Men cheri, pwoblèm ou e pwoblèm madanm ou tou cheri. M wè w pè pale avè m, sa k pase? Wi, bebe. Se konsa? M te gentan pwomèt ou tout bagay sa yo. Men cheri, biznis ou e biznis mwen. Ou pa di avè m. Gade m pral gon ti nèb la, ou ban m 100 dola. Sa pa anyen cheri. Wè, de m te vin ak plis likid nan pòch mwen, chak maten ou t ap jwenn bon kòb ou pou fè tout ti afè w cheri. M konnen cheri. Mesye, depi tan la, depi tan sa Marite gon bagay pou l fè l poko janm fè l vin fè moun chita la non. An nou tenten. Ou pa wè kiyès ki Marite a? Ye? Kote? Pa gen moun ka di nou la? Pou dat sa a. E Marite vin fè tande. Men si Marite pa t ko prè, pa t ap vin fè moun chita la. Ou pa konn sa l ap pran nan tan. E moun ka wi. Alò, moun kay la, moun kay la te di Oubyen ou menm, an rele la di nou la. Se pa zanmi nou ye ou menm, se pa kòkòday. Men si m ka ede w tou, fò m ede w. Bon, sa w ka fè pou mwen cheri? Tande non, manman m gon kòb li pral voye pou mwen pou m regle yon bagay. Men li p ap tout non. Konbyen l ka ye konsa? 10 000 dola l ap ye. 10 000? Wi. Bon, l ap itil kanmenm. Bon, m ap ba ou li, epi ou menm, w a tcheke rès la, sa w panse de li? Pa gen pwoblèm non cheri, paske m vle wè nou kòmanse ap fè bwès, ou konprann? Enben tande non, moun yo gentan ap tann mwen, e m pral kote yo, aprè pou m al nan mache. Ah, monchè, ou bèl anpil wi bebe. Me too, baby, you look good. Tonton, sa w ap fè la? Ou pa t ap envite m, ebyen m la, m la menm. Bon, ou gen defo pase Jojo k ret anba, ou gen defo. Oh, Pa pran ou gen defo konsa sèlman, pitit. M t ap envite w tonton, men fò w te tann, medam yo fin la pou yo ede m. Sa vle di, yo pa menm envite w, menm envite w. Èske ou pa menm ka rete menm? Sa se bagay lafanmi. Pa bagay gade. Se bagay lafanmi. Sa se yon kout rach. M sezi wi. M t ap di w tonton m gen defo. Tande non Marite, m gen bezwen w. Marite. Tande non. Nèg sa a, li pa gen figi dyaspora non, se yon bòl yo fè. Bebe, bebe, kòman ou ye? Bon. Salut. Kòman ou ye? E, tande non, n a pale aprè, tande. Tonton, oh, n a pale n a pale aprè. Kòb ou pral manje a la. Se li k ban m 100 dola ameriken m al nan mache wi. Alò, paske l bay 100 dola ameriken ou pral nan mache a pou ou pral manje ladan l, alò si l blofè pou m pa di l blofè? Si w renmen po a, fò w renmen grenn nan, tande m di w sa. M dakò, m dakò, men se yon bagay. Ok, n a pale sou sa. Ooh, medam! Dezole, dezole. Ok, bon, fò w kanpe la. Pa gen pwoblèm, se moun kay mwen. Eskize m pou tann fè nou tann. Wi, m konprann manman, m konprann. Manman Marite, ankò? Sa te pase? Mache. Non, eskize m, pa fòt mwen. Wi, n ap eskize w, sè. Cheri, nou eskize w, tande madanm. Se konn sa deja? Mwen rantre ou nan lakou a. M ap mande si pa gen granmoun o. Nan lakou a. Mwen di bonjou manman. Bonjou pitit kay mwen. Mwen di bonjou bèlmè. Bonjou pitit kay mwen. Di mwen rantre. E nan lakou a, m ap mande si pa gen granmoun o. Nan lakou a. Antre nan lakou a, m ap Sa gen granmoun. Si pa gen granmoun. Mwen souple. Mwen mande sigarèt. Mwen mande wouj. Cheri, sa gen la? Mwen mande diven. Frè, tonnè. Kòman fè kite zòt sa fèt la? Talè. Chita granmoun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye lasal?